Ok, se zanmi pa nou Tatoun ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Deja m ap di mèsi ak tout moun ki te abòne yo e m ap di mèsi avèk ou menm ki pral fè l kounya. Videyo m jodi an mwen vin pale ansanm avè nou, ou menm ki ap travay, ou twouve salè ou minim, ou twouve travay ou sakrifye w ase pou w ap touche ti kal kòb sa, li vrèman enpòtan pou w pale avèk rezèv. Paske pa bliye, travay w ap travay, w ap touche 500 dola oubyen w ap touche 100 dola whatever a, gen yon lòt moun ki p ap travay ditou, li ta renmen genyen l. Se toujou met cho, toujou pale avèk rezèv. Paske nòmalman, kilè, dènyèman m ap travay avèk yon, ouf, a yon bagay ki pozitif, kòmsi an pansan a bokou de choz. Paske lè m gade mwen m ap travay, Bondye, premyèman, Bondye ban m lasante, l ban m fòs pou tout sa k ap pase nan peyi an. Mwen jwenn chans pou m chita, pou m travay, epi mwen jwenn chans m jwenn travay la. Chak jou m ka leve m al travay. M santi mwen kontan, mwen santi se yon gras Bondye fè m. Dèfwa ou konn rankontre avèk yon moun, li di w li fin salye w, kòman w ye, kote w ap travay, ou di l tèl kote, oh mwen menm, m pa ka gaspiye tan, m pa ka pèdi tan, oh sa se travay enpav. Epi, menm moun sa k te di w e travay enpav la, menm li menm nan demen si Dye vle, li pral di w, hello, hello, kòman w ye cheri, w anfòm, kòman tout bagay ye? Pran yon fich mwen nan travay wa non. Li menm ankò wi k te di w sa se travay enpav. Sa vle di li toujou enpòtan. Menm ke w ap travay yon kote, ou twouve salè w minim, toujou met cho gon jan ke pou pale, paske pa bliye pandan w ap di nenpòt pwopo avèk bouch ou, gon moun ki ap travay menm, gen yon moun ki chita menm kote avè w, w ap dekouraje l, w ap blèm li, paske imajine w sa w ap di, oh sa se yon travay, m bezwen kite l radòt fatra, pa bliye chak moun gon biznis. Mwen menm m ka gon biznis m ap vann yon jip, m vann li pri pa m, ou menm w ap vann li tou ki menm jip a pa m nan, ou vann li pri pa w, kidonk Chak travay m ple sa kèlkonk, li peye fason ke aprè tout kalkil li fè. Sa pa rezon kòmsi si w antre nan travay moun nan pou w ap minimize l, pou w ap blèm li. Dayè m konnen nou p ap dakò a sa m di nou an. So, m pa gen pwoblèm paske m konnen gen moun k ap dakò, gen moun ki p ap dakò paske yo p ap fin konprann rezon ke m fè yo wè a. Èske w konprann? Li toujou enpòtan, answit, lè w ap pran yon desizyon pou w byen reflechi pou w pran desizyon an pou w pa regrèt aprè. Egzanp, jodi an la w ap travay, ou vle kite travay la, ou vle fè nenpòt bagay, reflechi byen pou wè èske kite travay la, èske se solisyon an, paske avan w kouri, ou sipoze wè kote w pral kanpe. Dakò guys? Se ti videyo sa m te fè pou nou. Mwen swete m wè nan yon lòt videyo ankò. Se te zanmi nou Tatoun. Tchao!